Hello tout le monde, bonsoir à tous. Encore une fois, c'est un immense plaisir d'être avec vous et de vous rejoindre pour cette belle émission. Donc aujourd'hui, c'est une version de Connexion Paris un petit peu spéciale puisqu'on n'est pas dans les studios, mais on se retrouve dans un van, un beau van. Et j'ai une belle surprise pour vous puisqu'on a un artiste très connu dans la communauté haïtienne qui est avec nous et on va partager un beau moment ensemble. Mwen menm, mwen vle aprann plis de atis la, de moun lan. Paske m gade anpil entèvyou de ou menm, ou toujou ap di kòmsi ou menm ou se moun ou ye a. Nan tout emisyon, ou di wi, mwen menm konsa, m ap toujou rete konsa, men sof ke nou menm, nou pa konn kijan Kenny ye vrèman. Donk mwen menm, m bezwen konnen kiyès ki Kenny a, kote w soti, kote w t ap viv, kijan ou grandi, etsetera, etsetera. Mwen fèt Senmak, lopital Sen Nikola, 26 jen 1990. Aktyèlman la, m gen 34 an. M kòmanse grandi Senmak. M al kontinye etid mwen Pòtoprens. M kite Ayiti an 2008. Dakò. M te gen 17 an, pral gen 18 an. So, aktyèlman la, m gen 34 an, m gen 17 an, 17 an Ozetazini. Ki stil timoun ou te ye lè ou te piti? Kote yon timoun dezòd? Dezòd, non. Non, pa dezòd, trankil? Trankil, poze, paske moun, matant mwen ki leve m, ke m rele manman, pa t pèmèt mwen. Pa t pèmèt mwen, kòmsi m ta di w, kite kay la lè m vle, tou sa. So, yo te toujou mete kontwòl sou nou. So, sa vle di ke nou leve nan yon fanmi ki vrèman strik, kote ke ou pa ka fè nenpòt bagay. Ok. Ou te konn al legliz, tout bagay? Wi, m te konn al legliz, se te yon obligasyon. Se te yon obligasyon pou n al legliz chak dimanch. Yo leve nou, m ka di, se prèske menm jan. Jan yon paran ayisyen leve pitit li, ki se yon bon paran ayisyen strik, ki se lakay ou. Ou pa t konn sòti, ou pa t, non. Se sa k fè m pa konn teke mab, m pa konn monte kat, bagay sa yo, stuff, because Ou pa konn jwe domino? M pa konn jwe domino. M konn kole, men m pa konn jwe. Yon seri de bagay ke m pa konn fè akoz de jan paran mwen te, kòmsi te. Men ou konn danse kanmenm, yo te konn tande mizik? Wi, mizik se te toujou yon pasyon. Ok. Yeah. Ann avanse. Ki, selon ou menm, kòm ou di m ou te yon timoun ki te trè saj, ki dènye fwa ou pran yon baton? Èske ou sonje? Oubyen ou pa t janm pran baton? M te konn pran baton, men m pa t konn pran baton souvan paske m te pè kou. So, lefèt ke m pè kou, m fè respè m. Ok. Men m sonje, m pa sonje dènye fwa m pran kou, men sa fè lontan. Ok. Donk, ou kite Ayiti, ou rive Ozetazini. Ok. E a kèl moman ou te vin santi ou gen yon koneksyon avèk mizik lan? Se te an 2011, 2011, 2012, 2013, m kwè. Kwè 2013, 2011. Non, youn nan ane sa yo. 2011, 2012 ou 2013. Se lè sa a m kòmanse nan, m te konn rap dabò, kòmsi gwoup rap. M kòmanse avèk de twa zanmi ki te vin, ke sa te premye gwoup zanmi ke m te genyen Ozetazini. So, yo vin pran, yo vin di ke yo vle fè mizik e mwen m te vin entegre nan mizik avè yo. E lè ou te piti, èske mizik lan se te yon bagay ki te nan tèt ou, oubyen pa ditou, oubyen ou te toujou gen mizik nan tèt ou? Toujou. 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 Ok. M te yon Backstreet Boys fan. Backstreet Boys, you know the Backstreet Boys? Yeah. Yes, m te yon Backstreet Boys fan. Ok, donk mizik te toujou nan tèt ou. Yes. Epi lè ou rive Ozetazini, ou vin jwenn okazyon sa, ou kòmanse pa rap. E poukisa se te pa rap ou kòmanse? Bon, sa se sa zanmi m yo te vle fè, paske se yo menm ki te entegre m, kòmsi ki te vle m kòmsi fè mizik. So, se yo menm ki te kòmanse. So, lefèt ke se yo menm ki te kòmanse, m tou, m kòmanse rap avè yo, paske se sa yo te vle fè. Men se pa kòmsi ou te gen yon, ou te pito rap ke yon lòt, anfen, yon lòt stil mizik. Se a lèd de rap ke m vin dekouvri ke m gen talan, ke m ka chante. Ok, ok, ok. E ki atis ki enspire w? Li gen anpil. Ok. Gen anpil, m pran yon ti kal nan chak. Ok. Men lè m t ap kòmanse, m te kòmanse avèk Jamaican, kòmsi Jamayiken. Ok. Jamayiken, atis jamayiken, m kwè, se a lèd de atis jamayiken ki fè m gen, kòmsi modèl flow ke mwen menm m genyen jounen jodi a. Ok. So, m panse ke Sa se te youn nan enspirasyon. Se premye, kòmsi jan de mizik ke m kòmanse tande a lè m fin kite rap, pou mwen menm kòmanse yon karyè solo. So, se te dancehall jamayiken. Ok. E a ki lè, pour le coup, konpa vin antre nan, kòm yon stil ke ou renmen ou ke ou apresye? Konpa te toujou nan san m. Te toujou la. Men m potko gen, m potko gen, m potko kòmsi gen abilite pou m fè l. Men se a lèd de eksperyans ki fè ke m vin, lè m ap chante, m di, si m ka chante yon seri de lòt jan de mizik, poukwa pa kòmsi konpa and stuff. So, m kòmanse konpa, epi jiska nos jours, nou kòmanse, n ap ba yo. On sait que Kenny, ou se yon atis ki fè anpil, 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 anpil featuring avèk anpil atis, et cetera. E nan ki moman ou vin santi ke la, ou oblije fè bagay pa w la? M te toujou konn fè mizik pa m. Ok. Wi, se jis album pa w, anfen, lè w pral rive sou pwojè pa w. Wi, m te toujou konn fè pwojè pa m ki se, kòmsi an, pa bliye, lè m vin an solo, aprè m vin fè featuring, premye featuring ke m te fè. M te toujou konn fè mizik aprè sa, epi tout mizik sa yo te toujou gwo mizik. Ok. So, pandan m ap fè featuring, m ap travay sou pwojè pa m. Ok. Paske mizik se sa m fè full time, se sa m fè sèlman. M pa gen anyen ke m ap fè ot ke mizik. Ok. So, m gen tan nan men m pou m fè tout sa m ap fè. Ok. Yeah. Men konbyen tan ou pran pou album sa a? Se Time to Shine. Petèt 3 mwa. 3 mwa? Yeah, paske m gen mizik ki te la deja. Ok. Epi, ki t ap jis tann okazyon pou yo sòti. Yeah, yeah. Ok. Yeah. Epi ou pran 3 mwa de preparasyon pou tout finalize, et cetera. M ka di 3 mwa pou mwen kòmsi ekri mizik, miksaj et tout sa. Ok. Yeah. Ok. Avèk album sa ki sòti ane a, Time to Shine, n ap di sa ankò, ke nou ka telechaje sou tout platfòm, depi nou vle soutni atis la. Ki estrateji e ki sib nou t ap vize? Estrateji a, se te fè album nan rive pi lwen ke posib. Ok. Paske mwen menm m vin reyalize ke nou nan yon market kote ke se pa tout moun ki gen aksè avèk Apple iTunes and Spotify and tout sa. Ok. So, m te tyen aske pou album nan rive tout kote, menm si se ta gratis ke m ta fè, pou m ta bay li, fò m make sure album nan rive nan zòrèy tout Ayisyen. Ok. So, se te estrateji a sa, se sa k fè mwen te upload album nan sou Audiomack, yon platfòm ki bay anpil moun aksè pou download mizik yo gratis. Epi menm lè yo pa ta gen entènèt, yo ka still tande mizik la, apre yo fin download li. So, objektif la se te fè album nan rive pi lwen ke posib. Ok. Epi, ou pa gen, an fèt, yon sib presiz? Kòmsi album sa se pou granmoun, se pou timoun, se pou blan, se pou sesi, se pou sela. Non, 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 non. Jan m te di a, se yon album m vle rive nan zòrèy tout moun. Ok. M pa t kategorize pou kiyès se pou, non, m pa t fè sa. Ok. Èske se youn nan rezon ki fè ke gen tout koulè sa yo nan album nan? Wi, of course, of course. M fè album nan, m pa kenbe album nan, yon album ki pale de tristès sèlman. E kote lè w ap tande l, ou feel, ou santi w byen. I'm saying, yeah. Ok, ok, ok. E jodi a ou a Paris, c'est pas la première fois ou à Paris, c'est la troisième fois. Troisième fois. Men m t ap tande w di konsa, pou menm fwa sa, se kòmsi li vo de dènye fwa ou te vini an. Ouais. Poukisa w di sa? Paske m vin gen plis eksperyans, Ok. M vin gen plis fanatik, m gen plis travay k ap fè chemen yo. Epi, feedback la, feedback ke show sa a rive sou mwen, kòmsi m ka di w, yon granmoun. So, m panse ke fwa sa pral, wi, m panse ke fwa sa pral make up pou de fwa ke m te rate yo. Pou m ka di w onètman, paske de premye yo, yo pa t vrèman fè. Ok. Ou pa t satisfè? Non, pa ditou menm. Ok, m panse ke la, se te kòmsi se yon challenge pou ou. Sa? Wi. Pwogram sa? Wi. Non? Non, li pa t vrèman yon challenge, paske m te gentan konnen m nan bon men. Ok. Staff lòt jan, m panse ke mesye ap fè yon bon travay nan kominote a, so, se pa t vrèman, li pa t vrèman, non. Paske m te kwè nan travay yo a, paske yo, se sa yo, Fò m byen di w ke yo book mwen menm avan albòm nan soti. Yo pa t menm konn si albòm nan ta pral fè tout siksè sa, yo te gentan di Kenny m vle w, you know what I'm saying? So, sa se yon bagay pou respekte. So, yeah, m pa t pè menm. E ban m on eksperyans ou fè nan milye sa, youn nan eksperyans ki te negatif pou ou menm, ou pi move eksperyans ou te fè, epi fini pa pi bon eksperyans ou fè. Pour le moment, jusqu'à présent. Oubyen sa k pi di ou twouve nan milye sa, epi yon eksperyans pozitif. Oh, yo anpil, non, yo anpil, yo anpil, yo anpil. M pa sonje yo, men yo anpil. Gen anpil bèl moman. Ou pa sonje, pa egzanp, pi, pi bèl moman, m ka di w pi bèl moman, se te jou sware ke m soti albòm mwen an. Ok. Sa se premye albòm mwen, se premye fwa m kriye kòmsi m kontan, m kriye. Se premye fwa m, kòmsi m jwenn, m santi feeling sa, yon seri de moun te konn ap santi. M te konn wè ke Messi chanpyon, Ronaldo chanpyon, yo kriye. Men m potko janm ka konprann ke yon moun, ok, ou ganye pou w ap kriye. So, se sa te, m ka di sa youn nan pi bèl eksperyans kote ke m wè albòm nan soti, m ap gade comment moun yo, epi m di, wow. Ok, ou te kontan. Yeah, m te kontan. Ok. Men pou movèz eksperyans, m pase yon pakèt. Paske lè m fèk kòmanse mizik, m pran anpil imilyasyon. M sonje ke m al jwe nan pwòp peyi m, kòmsi, epi yo fè m desann, yo fè m desann stage la bay yon lòt atis jwe, paske yo te twouve ke nou fè twòp tan, malgre nou te, pandan nou te sou stage la, m pa kwè nou te ko gen 10 minit ap jwe, ap pèfòme, epi moun k ap anime pwogram nan vini, li di yo desann, pran rale mikwo nan bouch mwen e tou sa. So, sa te youn nan, m ka di, premye movè eksperyans ke m te fè lè m kòmanse mizik. Men sa pa t janm dekouraje m, m te toujou kontinye. Ok. Nou pral fini, wi, paske m konnen ou gen repetisyon, epi ou gen mizisyen yo k ap tann ou. E m ap mande w, apa gwoup Bèl la ki pral jwe avè w, èske w konn kèk atis ayisyen a Paris? M konnen Original H. Ok. Joey Dot Philly. M konnen, bon, se pa, non, pa pèsonèl, men m konnen mizik yo. Ok. Oswald, bon, Oswald se afè pa m. M konnen yon pakèt atis, men pa nan milye HMI. Ok, ok. Men m konnen yon pakèt atis fransè. Antouka, Kenny, mèsi bokou pou tan ou konsakre nou. Mèsi. Malgre pwoblèm teknik nou te gen an, ou rete, ou tann. Mèsi bokou. Se te yon plezi. Epi se randevou, se le 16 novembre. Wi, wi. Kenny Haiti et Belle. Belle. Et encore merci, et merci pour ta patience. Kaboum!